Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E se Frantz, jodi a, e nan yon mesaj kote Wendy King Traka, Wendy atis e trè koni tout moun konnen sou non e Wendy Men King nan poste sou e Facebook li, poste sou rezo sosyo, li anonse ke e l ap retounen aprè tout bagay ki te pase yo. Nou tout konnen kisa ki te pase Wendy. Aprè tout bagay ki te pase yo, e Wendy te malad, Wendy te pran avyon, l ale Matinik, yon seri de koze, te di ke li te poste mesaj kote li te di ke li p ap monte sèn ankò, li p ap pral sou sèn, li ka toujou fè mizik. E yè, li poste yon mesaj kote ke li anonse ke l ap tounen. L ap tounen, l pa di pou li fè kisa, m pa konn si se mizik l ap sòti, si se anyen, men nou pral wè mesaj la avè m, m pral fè nou wè mesaj la avè m, epi n ap gade tou e reyaksyon kèk fanatik, èske yo kontan pa le fè ke Wendy King anonse ke l ap retounen. Nou tout konnen kiyès ki Wendy, kisa l reprezante nan rap kreyòl. Ann klike pou n wè, ann al gade pou n wè mesaj Wendy te poste sou kont Facebook li pou l te anonse ke l ap retounen. Nou wè Wendy, Wendy King. Ann ale, nou pral gade mesaj nan piblikasyon, mesaj ke Wendy te poste. Wendy di, sa fè 23 zè, Wendy di, c'est bientôt l'heure de nous rassembler chinwa. Epi nou wè emoji. Sous peu, je vous annoncerai l'heure, le jour et la date. I love you. Ok, nou wè Wendy, Wendy King, ann gade pou n wè. Ok. Nou wè gen 13 154 moun ki reyaji. E gen 2517 kòmantè, gen 1329 fwa yo pataje l. Sa a deja se yon siy ki montre nou ke fanatik Wendy yo kontan, Wendy retounen, Wendy pral anonse yon bagay. Men kisa l pral anonse a? Èske se mizik? Èske nou pa konnen? Men sanble se ta mizik. Men nou wè li poste, li mete yon foto tou kote, sa se Wendy, kote li avèk yon mikwo. Sa, foto sa fèt, m panse sou sèn. Èske se di l di l ap retounen sou sèn? Nou pa konnen. N ap gade men, e pandan n ap gade konsa, n ap gade sa Wendy King li menm Traka te poste a. An nou gade reyaksyon kèk fanatik Wendy. Paske n konnen moun yo renmen Wendy anpil. Se pa medya, kòm Wendy toujou di l, ki met Wendy kote li a. Se fanatik li yo. Sa fè l fè fanatik yo anpil konfyans. Premye moun ki te kòmante la, li di TMJ King. Ok, nou tout konnen. Gen Jenny La Lova ki di, je t'attends et ceci, je suis vraiment impatiente, Wendy. Sa se love fanatik yo ap voye pou Wendy. Bon retour, gen Claudia Dos Santos ki di, bon retour, notre cher King. Ok, gen Guylaine François ki di, tu nous as tellement manqué, Didi. Nous sommes vraiment impatients à ton retour. Sa se Guylaine François k ap voye love pou Wendy. Dodo nan Kafou, Rodolphe di, on vous attend, on vous attend très impatiemment, King. Sa se ti mesye dam yo k ap montre kòman yo kontan par le fait que Wendy di li pral ba yo dat, li pral ba yo lè, gon nouvo bagay ki pral fèt. E gen Skinny Orville ki di, tu nous as vraiment manqué, Wendy, et tu es de retour maintenant, King. Ok, mwen menm, pa rapò kote pa m tou, m pa p manti, mwen menm se youn nan rapè mwen renmen anpil. E fò m di bagay la jan li ye a, se youn nan rapè mwen renmen anpil pou fason misye rantre, pou tout bagay misye fè nan rap kreyòl la. Gen Clifford Armand ki di, on vous attend impatiemment, King. Ah, tout se love y ap voye. Je vous attends impatiemment, le roi, se Milo Lexima. Wendy, le King est de retour. Ok. Ah, allez vous abonner, le peuple. Énorme merci. Top Zino, bon, je ne sais pas quoi. E il y a Andou Océan ki di, aprè pòs King lan, anpil nèg pral reflechi. Èske se vre? Nou pa konnen. Pou yo konn dat la, se kounya pral gen rap. Gen Kerbens de Hilaire ki di, la patience veut m'échapper. Oh, non, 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 paske Wendy pa t ap janm kite sèn nan konsa, l t ap toujou retounen. Gen Valérie Gérard ki di, anmwey, sa k pral gen la? Mwen, yon live m ap tann an atandan. Ok, Valérie Gérard. Nou wè, e Ismaël Vedette ki di, gad valè kè moun ki gentan sote. Kraze m, bon, sa pral fè it pase album zòt la. De ki zòt l ap pale, nou pa konnen. Antouka, gen 64 moun ki reyaji avèk emoji anba kòmantè Ismaël Vedette la. Men King nan nego TMJ, nou bay twòp pwoblèm, nèg yo vle touye n. G, epi, a pral sòti. Donk EP a pral sòti, album ou an tou refè l ankò. Kounye a level nou moute, ke tou refè l. Ok, krim pawolye Kedou sa, nou pa konnen, nou pa konnen. E Rosemirlange Beauté di, Tu nous as beaucoup manqué Luckine, atis prefere m, n ap tann ou ak anpil kè kontan. Malerezman timoun gen anpil, anpil, anpil kòmantè, gen anpil moun ki reyaji, nou pap ka poste tout, nou pap ka li tout. Mwen m panse n ap toujou jwenn jan de update sa yo sou atis yo, m ap toujou poste yo sou paj sa n ap swiv li la, e La Femme Souriante, n ap toujou pase sou li, e nou pa bezwen pè, e se la n ap jwenn tout dènye enfòmasyon, tout dènye detay ki tonbe yo, paske nou menm nou la, se pou nou gade pou ou, pou nou vin di w men sa k pase. Gen Jean Gardy Pierre Louis ki di pòs sa pral fè plis hit ke albòm lòt la. Gen 36 moun ki reyaji la, nou pa konn de ki albòm lòt ki pral pale, y ap pale. Gen Wilder Pierre ki di m poko ka kontan, gen dwa se kèk timoun lakay Wendyy ki ekri l. Dye rap kreyòl la tounen, m kwè anpil tèt fo rapè pral koupe, sitou sa k pa vle bese tèt yo, jan bagay la, jan bagay yo gaye la, se moman pou tout antre nan lòd. Ok Davidson, ok Wilder Pierre. Ok nou gen Jacques Lanou Bellemare, le plus grand ka koni HMI, le king est revenu. Ok, king nan nan wout, wa nan wout. Samuel Toupa, depi lè ou pa la lòt yo eseye sa pa mache. Se frè Gab ki omwen ki jere nou. Bon, nou pa konnen frè Gab li menm, si tout moun konnen se atis evanjelik li ye, si l ap fè rap evanjelik nou pa konn sa l ap fè paske li menm li ki fè bagay li yo lòt jan, lòt fason, lòt nivo, nou pa konn sa l ap fè. Depi playlist ou pa konsa, ou pa, ou son fake fanatik, towo ap tounen mwen retande rap ankò. Ok, gen 23 moun ki reyaji anba kòmantè mesye sa. On est impatient bro. Sans ou rap la frèt kou nen chen. Oh oh wow. Dudson, Dudji Civil, Franck Junior, n ap tann ou king, rap kreyòl la manke w. Ebyen, mezanmi, se la, mwen p ap pran twòp kòmantè, sèl bagay nou wè gen 13 168 moun ki reyaji anba pòs la ke misye te fè, sa poko gen 24 èdtan, sa poko gen yon jou. Misye anonse li pral bay dat yon bagay, li poko di kisa l ye. Antouka, n ap tann. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade. E fò w toujou konekte a paj sa, like li, abòne l pou w ka toujou jwenn dènye update sou atis ou yo. Mèsi anpil, bye bye, à la prochaine.